Oh, samdi a m al legliz, m pa menm wè w. Ou pa te. Ah, epi m pa t wè w. Ou konnen gen anpil moun legliz la, besti. Oh, sa w di m la? Ou konnen de ou nou pa chita. Ou pa prize m menm non. Piti. Oh, m legliz la samdi a, m tèlman mare, m pa jwenn yon moun pou m fè tripotay. M pa konn ki pye pou m leve legliz la non samdi a. M ap mache, prèske m te ka di w se yon timoun ki pa t fou. Non, m poko nan bagay sa yo, m poko fini etid mwen, m poko ka nan bagay sa yo, besti. Ou gen rezon pitit, paske m mennaj gen dan. Kan ou nan mennaj la pitit epi ou kou al antre nan relasyon, mwen menm m poko ap gen mennaj paske manman m pa vle m gen mennaj. Ok, besti, m pran ale. Paske li lè li tan, ban m di w yon bagay, an palan de sa. Ou rekonèt manman Shakira? M pa rekonèt manman Shakira. Mwen m byen anvi rekonèt. Paske ban m di w yon bagay, pou jan Shakira plede di, manman l son bèl fanm, manman l byen kanpe, oh, e byen anplis tou. M tande manman l se yon manbo pitit. Bon, l ap mache. Alo, manmi. Alo, pitit fi m cheri, ki kote w ye la? Vin kote w. Epi ok, manmi. Fi m cheri, m ap pase pran w pou nou ka fè yon ti sòti, ok? Besti, manmi m rele m, li di konsa l ap sòti avè m, li di kounya pou m pase pran l. N ap rankontre konsa? Nou prale. Paske mwen byen anvi rekonèt manmi. Manmi w yon bèl fanm. Paske pou jan ou di m konsa, manmi w son bèl moun pitit, mwen anvi rekonèt li. Non, pitit pou m ba. Kòman m pral fè m ap ranmèse fanmi m? Kòman pou m fè pou m ranmèse nou? Kòman m ap fè pou m ranmèse fanmi m? Kòman m ap fè pou m ranmèse nou? Pouki se lè m mouri ou vin fè bèl pou mwen? Pouki se lè m mouri w ap fè bèl pou mwen? Poukisa lè m te sou pye ou pa t fè bèl pou mwen? Kòman m ap fè pou m ranmèse fanmi? Kòman m ap fè pou m Si m te ka pran sa, m t ap tou fè l tounen poul la. M gen de ti patat la, kon m rive m t ap bouyi. Kon m rive m t ap bouyi ansanm avè l. M ap li li menm, m ap li li la. La, li pa gen mak menm. M ap montre w yon bagay jodi a. M ap tou fè l tounen poul poul pou m manje. Woy, woy, woy! Ok, bon. Li bon la. Pèlen sa pa manke. Sa rele pèlen. Touche pran. Kounye a la, m pral byen deplimen w la. Lè pèlen la ap chèche w, li pa p wè sou moute, sou desann. Ban m gad si pa gen moun ki wè aksyon. Pa gen moun. Oh oh, ala tifi te lèd. Tifi a te tèlman lèd, gad kijan menm nan lanmò li tounen poul. Li lèd. A fout! M ap ay byen pase. Bon piman, bon epis la. Mete bon asid nan li. Se yon ti zowole li ye. M gentan konnen dlo, dlo cho kwit. Oh oh. Frekan. Wi, se Vava. Se pa Vava? Vava menm wi. Wi, se Vava wi. Kòman ti pa bon an? Kisa m fè nou? Avan yè nou kwaze. Avan yè m te wè ansanm avèk Pè Lele a. Wi, se mwen nou te ap Pè Lele. Sa Pè Lele fè nou? Nou pa konnen non. Èske ou pa konnen Pè Lele gen madanm deja nan katye a? Mwen pa konnen non, madanm Pè Lele gen de nèg tou. Wi, m kwè e alò sa gen nan sa. Madanm. M pa bouzen, madanm. Ah, ou pa bouzen, m di w bagay. Egzamine w. Ou se yon jèn tifi k ap leve nan katye a. M pa kwè se granmoun sa tou pou ta frekante. Non, li bon pou mwen. Li bon pou ou. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay, jèn fi. Ou pa wè depi lè ou fin renmen ansanm avè l la, ou te konn chita ti rad ou te konn byen fre. Sa fè konbyen jou depi m wè ti rad sa sou w la? Sa pa regade nou. Chak jou se ti rad la. Regrete, wi. Ou pale, ou gen pou wont, w ap santi wont pou sa. Chanje l. Oh! Pa jan nou bèl nan kanton an. Ou pa jwenn nèg. Gade nou. Pran nou anba, moute anlè. Pa jan nou bèl. Zafè, nou bèl, nou bèl. Mwen ou menm. Mwen osi. Mwen osi. Gade ti gason. Ou pa wont pou jan m wè w bèl ti non Vava. Ou pa gen non pa w, ou fè move chwa. Pito w pran granmoun. Vava ou pa janm bon. Mezanmi. Vava yo toujou pè. Sa se tou wont. Zafè. Bon m toujou ale lakay madanm pè Leli. Kounye a pa santi w wont. Kòman ki kè ou pral gen? Ou pa wont ankò. Lè l rive, ou kòmè, kòmè. Ou pa bezwen nan sa. Kòman sa? Li pa gen de nèg li menm. Kòman sa? Menm si se gen. Konn sa k pase la? M santi se nou chak m ta bay yon chak kalòt nan machwè nou. Pa sa m tande ki rete 2 jou pou l gradye nan enfimyè a. Pa li menm menm, ki bay moun piti tèt anba. Madanm, bon, m ap tann ou madanm. Ou fè figi tifi a. Oh, mezanmi. Papa, sa pa bon menm, li pa bon non. Li pa mezanmi. Li pa bon. Koulè rad la k sou li a. Koulè de santi bon. Oh, mezanmi. Kon se lajan sa. Epi l pa santi l. C'est ta mère? Oui, c'est ma mère. Bonswa, manmi. Bonswa, pitit fi m cheri. Madanm Malango. Oh, li pa ken gen anyen. Ou pa gen gou, men Bon, li pa lèd, yon bèl madam konsa. Medam sa yo se bestie. Ah, ok chérie, se bestie w? Oui, bien ok. Shakira. Bonswa chérie. Bonswa, manmi Shakira. Bonswa chérie. Bonswa chérie. Manbo Jina, e nou menm? Non pa m se Farah. Non pa m se Kiara. Non pa m se Dayana. De zanmi sa yo m pa renmen yo pou ou. Gade on pe fòm, on pe fòm moun ou byen ansanm avè yo. Yo pa gen anyen pou ou, men pou mwen menm m pa asèpte yo, m pa dakò yo. Sa menm manman dwòl. Oh, mezanmi. Èske w fè lapè ak Jezi deja? Ki levanjil w ap vin ban mwen la? M te di w lakou lakay mwen merite levanjil, gade koze. Kote w jwenn jan de timoun sa yo k ap vin bay levanjil isi a? Oh, gade koze. Efase timoun sa yo devan pòt lakay mwen tande k ap vin ban m levanjil la. E sa k fè Shakira pa janm ale legliz la? M di w lakou lakay mwen pa sèvi avèk levanjil. Mezanmi. Sèlman dènye konsèy m ap ba ou, Jezi ap Efase w madanm de timoun sa yo, efase yo Shakira devan lakay mwen. Kesyon de levanjil la se gade twonpe moun k ap vin ban m levanjil. Ou wè lè pou vin konn reyalite lavi a ou gen pou regrèt madam nan. Gade eta pye yo. Èske m te di w fè jan de zanmi pye blan sa yo? Oh, manman Shakira vrèman frekan. Oh, Shakira. Ap manke nou Gad jan de timoun vin devan pòt lakay mwen y ap vin derespekte m. Gade jan y ap vin derespekte m, se ou menm ki koz. Manmi m pa konsa ditou. Gade eta pye yo, yo pa gen paran. Epi manman m se levanjil manman m ye wi. Levanjil. Kounye a jan m wè nou ye la paran nou se levanjil. Kite m avanse dèyè. Jan m wè nou ye la paran nou se levanjil. N ap met 3 ka sou nou gade, gade de seri de rad sou yo gade yo. Gade yo. Talè m pa bat ou paran anndan m fè yo sot devan m nan la. Gade koze. Depi tifi sa menm genlè se ou m ap met nan badji a wi. M sot twò. M sot twò. Jezi ap retounen. Ah mezanmi. Kòman pou m pa fè sa? Lè w wè koulin sa, lè w wè m leve l anlè, m desann li, se tèt m ta pran avè l wi. Ki zanmi sa? M pa di zanmi levanjil pa antre nan lakou karanm. Sa pa anyen. Kòman sa pa fè anyen an? Dèske w ka pa levanjil, men yo menm yo levanjil. Non, m pa dakò menm. Pase depi w wè jan de moun sa antre nan lakou a e san m ta bwè. Mwen pa sipòte pa defann. Pye m kase, pye m kase, pye m kase. M pa ka sipòte deja non. Bon pye m deja chèch. Bon tè a fèt mezanmi. Sa pral di manmi m lè m rive. M pap kite pè Lele antre la non, li pap ka antre nan lakou a non. Jodi a la, m ap mete l deyò. Li pap ka antre nan lakou a. M ap al wè jodi a si li ka antre nan lakou a. gade cheri a. Oh, oh! M tande w avèk Vava, w ap vin kanpe devan m la, sa w ap vin fè isi a? Konsa. Antre isi a. Konsa menm m ale byen. M pa konnen non. Bon avèk Vava kounye a w ap vin kanpe la, w ap vin antre nan lakou pa m nan. Gade zen, gade zen. Pa mete pye w la menm. Pa mete pye w. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Talè m pral chache ti vye pakèt ranyon yo m ba ou yo pral. Èske se yon jwèt ki konsa menm cheri? M pa konnen ki jwèt m te nan jwèt avè w. Ou gen lòt fanm pou m te nan jwèt. Chache ti ranyon yo mete w deyò la. Monchè, kiyès ki di w bagay sa menm? M pa bezwen konnen. Ak ki fanm yo di w ye a menm? Avèk Vava, Vava, Vava. Vava? Kiyès ki rele Vava menm? M pa konnen non. Vava wi. Wi, Vava. Ou pa konn kiyès ki Vava? Vava sa cheri. Kòman ou fè pa konnen lan? Ebyen cheri, kite m antre pou Non, non, anvan w antre tann mwen la, m ap vini. Mezanmi o, mezanmi. Bon, m renmen tifi a vre, men konsa menm. Men m pa ka di m ale konsa. M ale byen kanpe sou pye m. Men lè m ap gade fanm sa, fanm nan pran jèy pou vire wè m. Epi m ale byen pa vle m ale. Bon, kiyès ki dwe di m sa menm? Kiyès ki dwe di m ale byen sa? Ou kwè se Dada? Dada pa t wè m. Pa gen moun ki te wè m. Pase m pa konn kiyès ki di m ale byen sa. Ebyen, mwen menm, mwen pa tann m ale byen. M pa tann m ale byen. Mwen bay bèl ti pawòl la. Li kite m antre. Ate fò m de pou pran lòlòj a yo la. Toutalè yo dous. Ak sa w te vini men, mete w deyò la. Se avèk sèl sa w te vini ou pa t vin avèk anyen. Cheri pou travay m redi m fè nan kay sa. Kote w mete m deyò la? M pa bezwen konnen. Al jwenn papa w la. Ale, ale, ale. Ak kisa kwa? Mete w deyò al jwenn papa w la. Ou p ap ka antre la menm. Cheri, kiyès ki di w sa? Di m kiyès ki di w sa? M pa konnen. Pa vin di m anyen. Kiyès ki di m sa? Sa sou mwen. Sa sou mwen. Oh. Kilè konsa? Kilè? Kòm tou, gason pa chen. Mwen jwenn, mwen jwenn m ap pran tande. M ale pa gen pwoblèm. Mwen, m ap fè kwa m ale byen. M pa vin mande w tounen ankò tande. Pou vin mande m tounen, sa m te bezwen nan ou? Sa pou m fè w? All a nigga really need is a little bit. Not a lot, baby girl, just a little bit. We can head to the crib in a little bit. I can show you how I live. Madanm mwen k mete m deyò la. M pa fè anyen ankò, kisa ankò pou e di m redi nan kay sa. Oh, pou jan bon moun pè a mete w deyò pè a. Wi, on tripotay m tande ay pote oh m avèk on fanm. Ti komè rele Vava, yo di m avè l. Pè a, ou tande ay pote tripotay pa lòt moun. Gen 3 medam la pè a e sèl sa ap mache fè menm nan zòn nan. 3 medam tripotay. Sèl tripotay ap mache. Èske w konn medam sa yo? M konnen w fen pè a. Ou konn medam yo? M konnen w fen. Ok. Nou pa p nan diskisyon, nou pa p nan pale anpil, nou pa kite medam yo konnen. M ap ba w lòd. E si w vle èd m toujou, m ap ba w èd m. M ap ba w mistik nan moun ba w, grenn katouch nan moun ba w, w a jwenn koulin nan moun ba w. Mouchwa mouye nan bouda w pou egzekite medam sa yo mwen pran kokoro tèt yo pote pou mwen. Misye ap pran pli pè. Epi pa gen pwoblèm ou konnen mete m deyò. Pè a sa byen fè m ale pè a. Epi ou konnen pa plezi m ap rive kot komè vava. Wi epi ok pa gen pwoblèm tande patwon. Ou la gade kwè. Depi wè mwen fè byen an nou pap geri non. Èske kote a geri deja? Kòmanse geri. Epi pa gen pwoblèm n ap planifye pou n al nan mouda bebe tande. Epi ok m ale.